M pral ekri kèk ti fanm nan box mwen pou m kapab mande yo pou yo kapab voye nude pou mwen. So, m pral wè konbyen k ap fè l e m pral wè konbyen ki p ap fè l. So, ann janbe nan videyo a toutswit, guys. Oh my God, ann ale. So, la nou sou WhatsApp lan la. Ok, so premye moun m chwazi ekri se ti zanmi m sa. So, ann ale. Sa m ta di l la, ok. Ban m salye l dabò. Ok. Ok, so mwen fin ekri l, kounye a m ap tann repons li. Kounye a la mwen pral ekri yon dezyèm ti nana. Ou ban m wè, ti nana sa, mwen, ban m wè, ok, ban m ekri ti nana. Hey, ti bebe, yon sèvis, yon bagay, alò, m t ap mande w. So, pwomèt mwen ke w p ap fache pou sa m pral di w lan. Ok, so, kounye a m ap tann repons manzè. Oh, li fè m repons wi. Li mande m, li di m mèt pale. Ok. M pral wè si manzè ap voye nude lan pou mwen, èske l p ap voye l. So, m ap eseye kanmenm. So, la, jan nou kapab wè a, mwen gentan ekri 2, kounye a m pral ekri yon twazyèm pou m wè. E, talè, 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 talè. Gen youn ki ekri m wi. Ban m wè kiyès. Oh, wow! Dezyèm nan ekri m. Ha, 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 li di m, talè, ou serye? M te mèt se pou yon sèl fwa. Yeps! Yeps! Yeah, m ap tann repons yo. M ap M fè ti chèlbè, m fè ti ranje linèt mwen, ti zanno m. M ap tann repons yo. Ok. M trè mòdèl wi. Brèf, ok guys, so, gen youn ki reponn mwen la, mwen pral wè kiyès. Alò, oh, se toujou dezyèm nan, ok. Li di m, da yon jwèt ki konsa. Oh, oh, apa w fin ekri yo, efase yo. Mwen di ke m te rete wè, ok. M serye, babe, silteplè. Jis fè l, m ka bat yon ke laponyèt. Oh, mesye, gen timoun ki pral gad videyo sa, wi. Ay. Ok. Kounya m pral wè sa manzè ap di. M vle koupe m. M vle koupe m, koupe m, koupe m. Ey, kanpe mizik sa. Ok. Manzè ekri m. Oh, apa l ap griyen dan. M te ba l blag. Alon tenten. M fon ti danse. M vle koupe m, koupe m, koupe m, koupe m, koupe m sa. Chak jou son plis. Ok, m pral ekri manzè. Sa m ta di manzè la? Ok. So, nenpòt sa k vin nan may mwen, m ap di l. Talè, apa m di l, w ap jwe ak anvi m, ou pa moun non. Bon, kisa anvi m revyen l? So, guys, pa gen youn ki chwazi voye l pou mwen. Gen youn ki pa reponn, gen youn ki reponn li pa vle voye l pou mwen. Ok, yeah. M bay vag. So, n ap wè nan lòt videyo, ok?